Valentine is coming. Where is your boyfriend? You are sitting alone. Lonely. Coucou tout moun, byenvini sou chanèl la. Non mwen se Kira la Diva du 24 sou tout rezo sosyo m yo, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. Si w poko abone ak chanèl la, m pa konn sa w ap tann, vin nan lis family an, vin nan gang nan. M ap ekskize m ke mwen pat poste mardi kòm dabitid, se paske malerezman an debi de semèn mwen aprann yon move nouvèl, mwen pèdi yon moun ki te pwòch mwen, yon kondisip lekòl mwen, e m pat dispoze pou m te filme apre sa, e m kwè nou ka konprann mwen. So, ekskize m ke delè pòs videyo a li repouse, men mwen fè le mieux pou m poste jodi a pou nou. E mwen gen yon lòt chèn ki rele Kira la Diva, si w pap swiv li, al swiv li, se yon chèn kote mwen fè plis lifestyle e se an anglè e fransè. So, silvouplè, al sipòte m laba tou, si sa enterese w, se pa yon obligasyon. E la, si w ap gad videyo a, e w gade plis ke youn nan videyo m yo, 2 a 3, ou poko abone, silvouplè, abone a chanèl la, ok? Abone, pataje chèn nan, epi fè chèn nan grandi, paske m pa ka fè chèn nan grandi pou kont mwen, n ap fè l ansanm. Dakò? Mèsi! Ok! Kilè sa mwen gen lòt ide videyo, men bizarman mwen poze sou Instagram, si w ap swiv mwen, la Diva du 24 en un seul mot. Mwen poste sou Instagram, poze mwen kesyon sou biznis, sou lekòl, sou vi an. E anpil nan nou poze m anpil kesyon, gen de kesyon m te reponn deja, gen de kesyon ki te gen de kesyon tou ki te just merite yon repons pèsonèl ke mwen bay deja. Men la, m pral reponn kèk kesyon ki vini plizyè fwa e ki enteresan pou m reponn, avèk youn nan kesyon yo ki ap fè prèske tout videyo a. M kwè e pou li nou tout, pifò nan nou la, klike videyo a. Premye kesyon se, poukisa ou bèl konsa? Jan m te di an, gras Bondye. Epi, on morning routine, on night routine, self care, skin care, epi on bagay ki trè trè enpòtan, mwen mind business mwen, mwen okipe afè m, m pa fouye dan m nan afè lòt moun, m just rete mind afè m. Si w vle konnen kòman pou w fè ti lavi w bèl, ti kò w bèl, se sa. Fè on bon morning, on bon night routine, dòmi ase, fè revèy ou byen, epi okipe afè w, pa okipe afè lòt moun, ou poko gen tan pou fouye dan w nan afè moun, paske la, ou gon vi w ap mennen. Dezyèmman, se, m ap viv Sendomeng, èske w ka refere m krèm pou cheve, yon krèm pou kò, e ou konnen m ap jwenn? Ya, dèfwa, Sendomeng, li ase difisil pou jwenn bon krèm vrèman pou cheve natirèl. Sa m konnen, m fè eksperyans lan deja. Men, lè m t ale Sendomeng lan, lè mwen Sendomeng, pwodui ki pi bon ke mwen te itilize e lè m te retounen natirèl, se li m te itilize, se te gam makadamya e kolajèn nan. M still itilize shampoo an, men m pa janm ap fè foli pou li ankò, paske m pa Sendomeng ankò, e ale Sendomeng kounye a konplike, coronavirus konplike, so, m just itilize kèk pwodui ke m ka jwenn an Ayiti, men li te trè bon, sitou krèm yo an, ou te ka penyen avè l, e li te trè, trè, trè moisturizant. Si w gen yon cheve ki sèk epi w bezwen penyen pou tout yon semèn, ou mèt penyen avè l, li te trè trè moisturizant. Men gen moun li pa t fè byen. Sa m pa kache w li, so lè w ap itilize pwodui se tès ou fè, petèt pou tip cheve w li ka ale, e pou tip yon lòt moun li ka pa ale. Pa konn poukisa kaman w ap jape konsa. Konbyen kit pwodui cheve m yo? Kit konplè ki gen ni skincare ni hair care se 50 dola, kit hair care lan se 30 dola, kit dola, ya, dola. Kit cheve a se 30 dola, kit po a se 30 dola, men si w achte yon kit konplè w ap genyen a 50 dola. Mwen fè livrezon le lundi et le vendredi, livraison à domicile sou Petyonvil yo, yo gratuit, men livrezon ailleurs, paske m livre tout Kafou, 33, 2, whatever kote yo. Yo varye selon kote w rete a, sa vle di m pa ka ba w yon pri fiks pou livrezon an fonksyon de yon moun ki rete jan Dèlma avèk yon moun ki rete Carrefour. M pa ka bay menm pri livrezon an. Dezole, sa p ap fè sans. Epi, m di livrezon an gratui. E si poz piblisitè a, lòt poz. Si w potko gad videyo kote m t ap pale de vision board mwen an, ladan mwen te bay mo de 2020 m nan. Ok, mo 2020 m nan. On moun k ap fè kòmand, kòmanse apati jodi a ke w ap gade videyo a, pou rive jis 14 fevriye, ou ban m mo a, ou gen otomatikman mwens 15% rabè sou youn nan kit ke w achte. Si w achte yon kit cheve, ou gen mwens 15%, on kit skincare, ou gen mwens 15%, on kit konplè, ou gen mwens 15%. E si w bezwen konn plis bagay sou pwodui m yo, ale sou Akira Boutique sou Instagram oubyen ekri m nan nimewo sa, 47 76 43 49, ekri m, se nimewo boutik lan, 47 76 43 49. Dènye kesyon ke mwen te resevwa, se pa dènye kesyon, men kesyon sijè videyo sa, se poukisa ou selibatè a 25 an, 25 an, poukisa ou selibatè? Why are you single at 25 years old, Kira? Why? Why? Ok, la réponse est simple. La réponse est simplement compliquée. Ok? La réponse est simplement compliquée. M te chwazi kèk repons, paske m te di nou ede m reponn sou Instagram. Gen moun ki te di, lanmou pa gen laj, ou anvi selibatè se nòmal, ou selibatè, ou selibatè, epi period, apre sa, lanmou pa yon fòm de reyisit. Pakèt bann lòt repons, e jiska prezan, bagay la toujou sou Instagram, kwè gen moun ki toujou ap reponn, sorry, m gentan filme videyo a si m pa ka mete repons pa w la ladann tou. Men repons sa yo te vrèman pètinan epi yo te vrèman yon bon repons paske mwen menm tou m te ka reponn konsa. Ok, m pral reponn. E m ap reponn pou yon pakèt bann demwazèl ki petèt ka nan sitiyasyon pa m, ki petèt ka gen plis laj pase m, ki gen mwens laj pase m, ki gen 21 an, 20 an. Wi, lè w gen 16 an, ou imajine w ka 24 ans, 25 ans, tu seras fiancé, tu es en train de préparer ton mariage, tu as ta maison, tu as ta vie de famille, oubyen à 25 ans, 26 ans, voilà où tu seras, tu auras ton foyer, ou ap gen tout bagay sa yo. Pakèt bann bagay, jan ou konnen lè e nan tèt ou pale tout lang, lè w ap imajine vi w nan tèt ou, I will be married, I will have this man, this sexy boy with ceci ou cela, with, ou imajine yon pakèt bann bagay. Bon, ou ka menm imajine l an chinwa. Ok, imajine yon pakèt bann bagay. But, lè w nan reyalite a, se pa sa. Li vrèman pa sa. Premye bagay la, se sa m ap mande w. Èske gon laj, èske gon laj pou w pa selibatè ankò? M pa t konnen. Si m te konnen, si se te yon bagay ke m te dwe aprann, konnen yo te sote pran kou sa avè m nan lekòl. E dezyèmman, pa gon shop ou ka antre, pa gon magazen ou ka antre pou rive w di, je viens juste chercher un copain. E se a konbyen ke li ye, èske nan ki reyon ke m ap jwenn li, èske ou ka montre m reyon kote ou ka chwazi mennaj ou an. Epi w pase, ou pran lis ke w genyen an, ou di, ok, l tcheke sa, l tcheke sa, m ap pran. Non. Non. Non, non. Ou ka prè pou w gon mennaj selon ou menm, men lavi an potko prè pou l te ba w mennaj. So, ou oblije ret selibatè. Ou ka tou ap chèche partou, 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 epi moun nan li devan zye w, epi li potko lè pou nou. Epi gen moun tou ki viv des eksperyans ki deside ke pou le moman yo pa bezwen. E lè y ap chèche a, yo ka pa jwenn tou, oubyen kou yo bezwen an, yo ka jwenn. Paske tout moun gen yon vi, tout moun gon bagay ke y ap mennen. Moun pa vrèman chwazi an swa selibatè. An vrè, pa gen moun ki chwazi l konsa konsa. Gen moun ki ka deside pa soti avèk yon moun, yo ka mennen lòt bagay. Men gen, se pa vrèman ke se ou ki chwazi l. Sa k fè m di sa, se paske moun nan ka selibatè. Li plen nèg ki ap vin kote l, pale avè l, sesi. But youn pa rive sou li. Youn pa rive sou li. Youn pa menm fè yon plim sou kò l leve nan pawòl ke l di a. Okontrè, chak sa l jwenn yo, yo degoute l de jwenn yon moun vrèman. E gen moun tou ki just deside y ap rete sèl. Paske yo pa bezwen moun vin anmède yo, vin di yo konsa fò l al fè manje, fò l sesi, fò l sela. Gen moun ki deside rete sèl. Ok? Se pa yon lwa ni yon krim pou yon moun selibatè, e sesi li pa yon lwa tou pou yon moun gon laj pou l pa selibatè ankò. Lè yon moun te marye, epi mari l move chans pou li mouri oubyen yon bagay ki rive yo divòse, li pa selibatè, èske l pa gentan mennen yon vi? Daprè ou, yon eksperyans ka fè l pa sou genyen moun. Ok? Sa se yon repons global. But, m pral eksplike nou yon bagay byen. M pa di ke mwen se Michelle Obama, mwen se Oprah Winfrey, mwen gentan mennen yon bagay de reyisit, mwen gentan, non. Men mwen baze tou yon lis de sa mwen vle kay yon moun. M pap chwazi nenpòt moun pou mennaj mwen tou. Sorry. Sorry. M t ap pale avèk yon kouzen m. Kouzen m nan ap pale de yon demwazèl ke nou tou lè de konnen. Epi l ap di, a wi, m wè li bay, l ap vann afè l, l ap fè sesi, l ap fè sela ba. Li sanble byen ap bay mennen lavi l, èske l gen mennaj? M di non, l pa gen mennaj, e sesi sa fon bon tan. Ah, m konprann li, jan de fi sa yo, lè yo endepandan konsa yo p ap gen mennaj. Mwen se yon fi endepandan tou. Sou kèl fason mwen di ke, wi, m ap viv kay paran, m gentan konnen nou pral rive wi sesi. Men sou kèl fason mwen di ke mwen se yon fi endepandan? Si m vle al nan restoran, m pa bezwen nèg pou mennen m nan restoran. Si m vle al nan lanmè, m p ap bezwen nèg pou mennen m nan restoran. Si m vle al nan pisin, m p ap bezwen nèg pou mennen m al nan pisin. Si m vle achte yon bijou, m p ap bezwen. Si m vle gen flè, m p ap bezwen. Non. Men sa pa vle di ke si yon moun ban mwen, m p ap aksepte l tou. Ok? Men, si m vle fè tèt mwen plezi, m p ap atann ke se yon moun pou ki fè tèt mwen plezi. Solitid peze tout moun. Ou ka an koup epi ou vrèman santi w ou sèl, ok? Ou ka an koup, ou ka avèk tout fanmi w avè w ou santi w sèl paske nan tèt pa w, ou pa konble tèt pa w jan w vle konble l la. E ou ka prè pou renmen tout moun sesi, men jan moun nan renmen w lan ou aksepte renmen an, ou pèdi self esteem ou, ou pèdi lanmou ke ou gen pou tèt ou an, paske ou chita w ap renmen yon pakèt bann moun ki pa menm revoye lanmou ke yo ba ou a. Lanmou ke w merite a ou pa jwenn li. Lè w selibatè, ou aprann konn kiyès ou ye, ou aprann konnen ki chòk lavi ou ka sipòte, ou aprann konnen, ou aprann viv, ou aprann leson ke lavi an ap ba ou. E sesi tou, mwen gen rèv mwen ke m vle reyalize, mwen gen objektif mwen ke m vle reyalize. E si an koup li nan lis objektif mwen, marye li nan lis objektif mwen. Men pou le moman li ka poko nan objektif Bondye, paske m trè kwayant. M pa pral chita al ranmase nenpòt moun just paske zanmi m pral marye, just paske zanmi m fiyanse, just paske tout moun nan antouraj mwen ap mennen yon vi de koup ere, men mwen m pral kouri al renmen avèk nenpòt moun, al pran baton, pran imilyasyon nan men paran gason, pran imilyasyon nan men zanmi, gon moun k ap twonpe w every day, every time, e konnen l ap twonpe w, pou m malerèz, pou m rayi lavi m, pou m anvi swiside m, pou m gen 50 matlòt. Why? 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 Why pou m al fè sa? Imajine w ke m ap kouri, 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 drive patou nan chèche nèg a sesi, a sela ba just pou la sosyete. M p ap viv pou sosyete a, ok? Fò nou ka konprann sa. Medam, ou p ap viv pou sosyete a. Mesye, nou p ap viv pou sosyete a. W ap viv pou tèt ou. Gen de jan tou ou trete tèt ou, renmen tèt ou, bay tèt ou atansyon, bay tèt ou. Fòk ou jwenn yon nèg ki ba w plis ke sa tou pou fè w di ke ya, li mèt antre. Men mwen menm se yon chwa ke m fè. Se yon chwa ke m fè pou m pa kouri al pran nenpòt moun. Se yon chwa m fè selon antouraj mwen, jan m wè ke y ap viv, jan yo bagay. Gen de relasyon ke m vle genyen, gen de relasyon ke m pa vle genyen. E, dezyèmman, pa bliye tou, selibatè la, menm si l se yon chwa, moun ki pou ou an l ka poko rive. Moun ki pou fè w viv yon eksperyans ki ap grandi w nan lavi w lan l ka poko rive. Tout bagay se yon etap li ye. Je suis célibataire et alors? J'ai 25 ans, je suis célibataire et alors? M ka mete sa nan dwèt mwen, li pa sinifye ke m an koup. On moun ka gen sa nan dwèt li, ki sinifye ke l an koup, men li pa heureuse. E an koup pa yon fòm de reyisit. An koup marye, nan kay, gen 2 timoun a 25 an pa yon fòm de reyisit pou pèsòn moun, li pa yon fòm de jwa, li pa yon fòm ke lavi w akonpli. Okontrè, a 25 an, ou nan un quart de siècle. Ou fenk kòmanse viv, ou fenk kòmanse pran leson, so pa kouri al fè ankenn bagay just pou fè lasosyete plezi, just paske lè paran w premye janvye ap swete w tèl bagay, yo swete w ke w pou mennen mennaj lan epi w al chèche nenpòt nèg. Whatever ke nèg la te legliz, whatever ke nèg la te nèg ki te gen plis lajan, ou ka mennen yon vi detestab. M kwè nou gad anpil fim, tout fim baze sou yon sètèn reyalite. So pa al kouri al fè ankenn bagay just pou fè lemond plezi. Le célibat n'a jamais tué personne, ok mesdames? Le célibat n'a jamais tué personne. Être en couple n'est pas un signe de réussite. Être en couple n'est pas un signe que lavi w bèl, ke lavi w konplè, ke tout bagay te byen pase pou ou, ou valide bak 100, bak plis 100 jan nou rele l la. Non, être en couple se just yon etap nan lavi an tou. Gen moun ki fè 20, 25 an an couple epi aprè yo divòse. Tout bagay kraze. Alò, why are you single at 25 years old? Just de un, because non, m rive nan yon pati nan lavi m ke m pa sou koute yon pakèt bann moun k ap vin pale nan zòrèy mwen pou granmesi, ke m p ap aksepte mwatye lanmou, ke m p ap aksepte, m vle nan yon relasyon kote m ap santi m erez jan m erez avèk pwòp tèt mwen. M vle santi ke gon moun ki renmen m jan m renmen tèt mwen an, paske mwen renmen tèt mwen. E mwen menm m kwè m ap renmen moun nan tou menm jan, m ap ka bay moun nan lanmou ke l merite a, se pa yon lanmou a mwatye. So, m p ap kouri, sa m ap byen di la, mwen p ap kouri antre nan okenn relasyon si mwen pa santi good vibe, good vibration de relasyon sa. M pa pral kouri just pou la sosyete al antre nan relasyon de couple. M pa pral kouri just paske mwen gen 25 ans. Non, sa pap fèt. Paske chwa ke m ap fè jodi an, l ap oryante bonè m demen. Si jodi an, nan 25 an m nan, se lè pou m travay, pou m kreye yon biznis, pou jenerasyon pli ta mwen yo, jenerasyon fiti mwen yo, m ap fè l. Paske pou le moman, etap lan se kreye biznis mwen. Etap lan se etidye, etap lan se viv lavi m, etap lan se aprann konn kiyès mwen ye. Petèt etap fiti nan ap lè pou m fè lune de miel mwen, pou m marye, pou lòt bagay. Men laj lan pa defini men sa w dwe ye, men sa w pa dwe ye. Gen moun a 25 an m konnen k ap antre nan inivèsite kounye a pou y ap fè premyè ane yo. Gen moun m konnen tou a 25 an ki sou senkyèm pitit yo, katriyèm pitit yo, twazyèm pitit yo, y ap mennen yon vi. Genyen k kontan, genyen tou ki malere. So, lavi an pa depann de anyen an kesyon de laj. Ya, gen anpil moun ki rate yon pakèt bòn opòtinite. Petèt ke gen anpil moun ki ta pral, ki t ap pale avè m lè m te pi piti, lè m te pi jèn. Paske kounye a m santi m granmoun, jan y ap di an, paske m gen 25 an m selibatè. But, gen moun petèt lè yo t ap pale avè m nan ventèn mwen, oubyen gen de relasyon m te kòmanse nan ventèn mwen, 21 an m yo, si m te kontinye yo, m te ka an koup vrèman, menm jan a lòt zanmi m. Men petèt tou ke m pa t ap viv tout eksperyans sa yo. M pa t ap gen a ki rabouti kounye a. M pa t ap fini lekòl mwen kounye a. M te ka gentan gen pitit, m te ka gen. Ou pa janm konn kòman lavi an ye. Men si Bondye te gentan mete ke lavi m ap konsa, why pou m ale a lankont de sa Bondye te di an? Paske nou konnen lè Bondye prepare yon bagay pou ou, l ap rive. Whatever jan l te ye a, l ap rive. M trè kwayant, ok? Menm si bagay la retade, menm si l pran blokis Kafou an, menm blokis ou konn pran apye sou wout Kafou a nan Lamanten, menm si w pran blokis sa yo, l ap rive kote m ye an. Ok? L ap rive. So, a 25 an m selibatè, èske lavi m fini? Non. M konnen moun a 25 an ki poko menm gen yon vrè relasyon non lavi yo. Nou konn sa? Èske l mouri? Non. M konnen moun tou a 25 an ki gentan loreya nan relasyon tou wi. Èske lavi l pi bon pase m? Non. M konn moun tou ki marye. Èske lavi yo miyò pase m? Non. M konn moun tou gen anpil bagay yo gentan viv. Èske lavi yo miyò pase m? Petèt. Non. Wi. On ne sait jamais. Men lavi yo pa lavi m. Sorry. Ok? M pa pral kouri di nou ke, e sesi m di nou sa tou, gen anpil relasyon ke afòs ke yo eksteryorize yo, se kòmsi moun nan gon relasyon de couple an piblikman avèk tout le monde. Se pa avèk moun nan non, avèk tout le monde tèlman l bezwen show off. Gen moun tou pa bezwen show off. Sa k di w m pa marye, sa k di w m pa gen 2 pitit? Paske m pa enstale l? Non. Sa k di w ke bag sa pa yon vrè ke se paske nou pa t konn wè l nan men m. Look at. Èske m te oblije rete konsa nan chak videyo ke m ap fè pou m te montre nou sa k di nou li pa yon vrè? Li pa yon vrè, ok. But sa k di nou, sa k di nou, sa k di nou? Men an swa, pa gon laj pou an koup, pa gon laj pou selibatè, pa gon laj pou tout bagay ou te defini, paske m poko wè l. Pa t gon manyèl, e si te genyen l ki te egziste, franchman, yo t ap gentan fè nou etidye l lekòl, men pa genyen. Alors, être célibataire à 25 ans, être en couple à 25 ans, être marié à 25 ans, être mère à 25 ans, être professeur à 25 ans, c'est pas toute la vie de quelqu'un. So, pa rayi tèt ou paske ou a yon sèten aj ke ou poko gen tèl bagay epi yon lòt moun genyen. Travay paske ou menm tou ka gon bagay ke moun nan pa genyen. Ok? Ou gon bagay tou ke moun nan pa genyen. Nou tout pa gen menm itinerè ke n ap swiv. Si w gen 25 an la, ma chérie, ou selibatè, ou santi w sèl, ou santi w tris, ou pa renmen anyen lakay ou, pa bagay, pwoblèm nan se pa ke w selibatè, pwoblèm nan se ou menm. Paske de 1, ou tris just paske ou pa gen 50 000 moun avè w, ou tris just paske ou pa gon nèg k ap ba w chokola pou 14 fevriye. E visye w ye? E visye w ye? Di m non. Pa konprann nou. E visye w ye? But, kòmanse aprann achte chokola pou tèt ou. Pran bous ou, al nan makèt, achte yon chokola. Lè sa, ou achte chokola pou kont ou. Bon, si w vle menm, achte l, kòmande l, fè yo livre l pou ou nan travay ou. Fè yo resevwa. Bon, ban m ba w teknik lan, cheri. Kòmande yon bouke flè, oubyen kòmande yon panye, oubyen kòmande yon kit nan Akira Boutique. Never know. Achte ti chokola, fè yo vin livre l pou ou nan travay. Avèk kat. Je t'aime à la folie, tu es la meilleure, m konnen w p ap janm kite m, ou se tèl bagay, ou se tèl bagay pou mwen. Sincèrement, la personne qui t'aime le plus au monde. Voye l nan travay ou, voye l lakay ou. Lè w resevwa bagay sa, tout moun pral gade w sesi, sela. Yo p ap janm konnen se ou ki te bay ou. Epi tout pral gentan mete ke, wè, ou te gen nèg se. Epi nan tèt w ap di, yes. Sa se pou tout les femmes fortes, indépendantes, ke yo di k ap ki pou kont yo, just paske yo pa kite yon nèg fè sesi, fè sela pou epi yo te ka fè l pou kont yo. Ok? Moun ki an koup yo, m pa di nou anyen tou non. J'aime être en couple. J'aime avoir quelqu'un qui m'écrit le matin, qui me dit chérie, tu as bien dormi. J'aime avoir quelqu'un le soir qui me dit chérie, passe une bonne nuit. J'aime avoir quelqu'un à midi qui me demande est-ce que j'ai mangé. Mais j'aime aussi être en paix avec moi-même, ne pas avoir un saloperie qui me trompe 50 000 côtés partout. J'aime aussi avoir la paix parce que lè m bezwen yon bagay, moun nan pa vin di m pa ka sesi, m pa ka sela. J'aime ça aussi. Voilà, c'était tout pou vidéo jodi an ki ase long. Désolé, men m te twouve ke topic sa te vrèman enteresan, sitou nan peryòd de Valentine, it's coming, where is your boyfriend? Se te tout pou videyo a. Si w te renmen videyo a, pa bliye, mete yon pous vè le wo pou like videyo a, kòmante, pataje, pataje chèn nan souple, abone a chanèl la. Si m te vekse yon moun, sorry, m pa t vle vekse w, men se jis yon repons ke m t ap bay, se sa la réalité de la vie. Si w te dakò avè m, di m poukisa, si w pa t dakò, di m poukisa. Epi, n ap wè byento pou yon lòt videyo. Pa bliye al swiv mwen sou Kira la Diva. Bye bye!